Kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Mwen kontan avèk nou jodi a, timoun. Pou gen yon bèl po, li kòmanse sou depi kisa w ap manje, ok? Ki ji w ap bwè, kisa w ap manje, e aprè, ki savon w sèvi sou po, ki lwil, tou sa. Ki pwodui w sèvi sou po, ok? Paske po se pi gwo ògàn ou gen nan kò w. So, si pou, ou ta sipoze, m ka di menm bagay, se bagay, se menm moun, gen moun cheve yo, si se pa lwil kokoye yo p ap mete l nan cheve, yo p ap pase sou kò, paske yo vle pou bagay ki pral nan po yo, se bagay yo ka manje, ki p ap pral afekte kò yo. E po se pi gwo ògàn ou gen nan kò w, ok? So, vwala. Nou fè de ji natirèl sou chanèl sa, w kapab ale gade videyo nou yo. Si se premye fwa w ap gade nou, abòne, peze ti klòch la pou notifikasyon an ka monte sou telefòn ou lè nou lage yon videyo. So, nou gen body scrub sa ki fèt avèk turmeric. Ou ka achte li sou Libou, ou scrub kò w. Nou gen savon sa ki fèt avèk avwàn e siwo myèl. Epi nou gen lwil la, lwil body oil an ki fèt a baz de sweet almond oil. So, tout set sa, w ap jwenn de savon, yon lwil ki available sou Libou. Mwen konn sèvi avèk Dove sa. Maybe when I'm on my period, m use Dove sa, paske savon m gen nan Libou a, li pa santi bon, ok? So, mwen konn use li, ok? Al, m scan li nan Yoka app la, li vrèman bon. Se pa pwomosyon m ap fè pou li, but m scan li, mwen wè li bon. Epi, mwen konn use an sa, mwen scan li tou, mwen wè li bon. So, mwen pa mete nenpòt bagay sou po m. Ou ka lave deyò, ti chouchou nou avè l, pa anndan, pa janm fouye ankenn savon anndan kò w, ok? So, vwala. Epi, lè w fin sot nan ben, sal de ben an, ou siye kò w, epi ou pase Libou body oil sou kò w, mezanmi. Ou pa mande m koze. Si w se fi, ou ka achte l pou mari w, ba l masaj, ou pase sou po l. Si gen timoun, ou ka achte set la nan Libou, ki vrèman, si w gen egzema, si w gen po ki sansib, li ede w anpil. Gade, gade lwil la, gade po m fin shave, gade, oh my God. So, pa bliye store a, se www.libou.com, www.libou.com, m ap ekri li la pou nou tou. Pase yon bon jounen tout moun. Si w poko gen pafè sa, pa bliye rele m nan nimewo biznis la pou w kapab genyen l. Se te zanmi pa nou, Alissa Cuisine. Bye bye.